Bon, lan palè nasyonal, gen nèg k ap priye Bondye pou yo fizye Eric. Nan sektè prive a, Ayisyen an, gen nèg k ap priye pou yo fizye Eric. Ou konn poukisa sa? Paske tout moun sa yo t ap kontan gen amnisti. Paske lajan an nan men yo. Depi se moun ou konnen ki vòlè lajan Petro Caribe a, yo ta kontan amnisti. Sa vle di kisa? Sa vle di ke kit se pouvwa, lè m pale w de pouvwa, m pa pale w de pouvwa aktyèl la non. M ap pale w de pouvwa ki la depi sou prezidan Preval. M ap pale w de pouvwa ki pase nan premye tèt kale, Michel Martelly. M ap pale w de pouvwa tranzisyon an. Paske mwen wè, mwen wè Mèt André Michel chita chak jou li ap di ke prezidan Jocelèm Privert, pour qui j'ai beaucoup de respect, paske mwen menm mwen wè ke l fè eleksyon avèk kòb peyi a. Chak jou l ap repete prezidan Jocelèm Privert se gwo vòlè. Epi, kèlke pa, m ta kapab di e pwofesè Anthony Barbier kore sa, paske pwofesè Anthony Barbier se direktè egzekitif, sekretè jeneral egzekitif palè a, li chita bò kote e André Michel k ap di sa, li pa janm demanti l. Li pa janm demanti l. Donk, se sa ki se batay la. Donk, mwen menm mwen di ke, ekoute, zewo sitirans nan zafè amnisti, tout vòlè dwe pran kòd, kit ou te vòlè bannann nan mache, w ap pran kòd, kit ou te vòlè gaz, w.